e samdi, e m toujou nan ranmase, paske yon fwa pa mwa m nan ranmase. Men m toujou ap pale, m ap fè analiz avèk nèg, e dèfwa m fè afwontman. Epi, yo t ap pale de prezidan Jovenel e de cette histoire d'élite ki bay yon kontra de, e pou m ba w egzanp lan byen, le prezidan Jovenel se de klas nou, se kategori nou, pase anpil mizè, sot nan biznis li vin prezidan. Li bay yon kontra, yon premye tranch 123 milyon, plis li vin gen yon lòt tranch ki ba w prèske yon total de 160 milyon dola de kontra nan kad yon pwojè bay karavàn ke l t ap fè pou vann ekipman bay pèp la pou fè agrikilti. Sanble yon bèl bagay. Yonn nan nèg ki leve mas kontra sa a, se Boulos. Ou konprann? Ki leve kontra sa a. Men m toujou di, anndan yon pouvwa pa gen de kontra konsa. Ou konprann? Depi nèg la fin pran yon premye kontra konsa, fòk pouvwa a tonbe pou jwenn yon lòt kontra. Paske yon pouvwa pa ka bay li. Lè w fin pran yon gwosè kontra konsa, pa gen. Tout pouvwa yo bay yon gwo kontra konsa. Depi nèg la fin leve l, l ale. Sof gen nèg ki bay li ta, w ap wè René Préval bay yo 2 zan, e lè l prèske rive sou 3 zan, Martelly te fè menm bagay la. Bon, e prezidan Jovenel li menm, li te bay li trè bonè. Men ou pran yon grenn nèg, ou lage pratikman 160 milyon dola kontra ki vann yon ekip ekipman nan Latibonit, ekipman yo pa fonksyonèl, ekipman yo pa bon. Swadizan leta bay kontra yo pou 4 an, fò te gen antretyen sou yo, yo pa fèt. Majorite ekipman yo pa kat wou motris. Sa vle di yo pa ka raboure tè a byen pou peyizan yo. Sa vle di se yon dezòd total. Kounye a, ou pran menm nèg sa a. Tande! Li leve nan lona 2,1 milya de goud. 700 mil pou konpayi Nissan. 700 milyon. 700 milyon pou konpayi Nissan k ap vann machin. 700 milyon pou El Rancho. 700 milyon pou gwoup Delima. Ok? Men, e pa prete l prete l. Non, y ap pale de lona. Yo di w nèg politik yo vòlè lona, nèg politik yo vòlè lona, nèg politik yo vòlè lona. Men tout nèg politik yo prete yon ti kòb nan men lona pou fè yon kay. E, ou wè yonn nan ra nèg ki fon biznis se senatè, e senatè ki fon biznis k ap vann ze, etsetera, etsetera. Youri Latortue. Ti kòb! Ti kòb! Ou konprann? Nan estrateji sa a, Boulos li menm, li fè Leta an bon entèlijan. Patisipe nan antrepriz la. M sot bay egzanp BUH la talè a avèk fon pansyon an. Sa vle di ke Leta patisipe. Sa vle di ke Leta pran le risk. M kwè ke sa vle di ke avèk biznis la. Sa vle di, si biznis lan fè kòb, li bon pou Lona, men si biznis lan kraze tou, Lona tou pèdi lajan an. Sa vle di ke, men kisa Lona ye? Lona se yon fon de pansyon ki gen tout moun k ap travay dan le prive, nan kòb yo peye w la, yo pran 6 pousan sou salè w, patwon an bay 6 pousan pou w, donk 12 pousan al depoze l nan Lona, pou jou w pa ka travay ankò, pou yo kapab kontinye ba w yon ti kòb. Mentnan, poukisa se a yon grenn moun ki gen dwa gen bagay sa? Où sont les milliers de jeunes entrepreneurs ki, èske fon Lona sa pa ta ka vire vè yon enstitisyon de bank de devlòpman ki pou gen des milliers de jeunes entrepreneurs k ap benefisye l? Dotanplis nèg la deja yon aksyonè yon bank, nèg la deja gen aksè a kredi 6, 7 pousan, epi l al pran yon kredi nan Lona e yon swadizan patisipasyon a 3 pousan. Sa vle di ke, e pi grav, li an goud. Si l t ap pran l a 70 goud, li te ba w 30 milyon, jodi a, menm valè sa prèske 15 milyon, piske goud la pèdi valè, se an goud li ye. Donk, ou gentan wè, Lena gentan pèdi, m ta kapab di w, prè de 15 milyon sou 30 milyon yo te bay li a, eksetera. M di bagay sa yo nan radyo, men m ap toujou di yo, m ap toujou kritike. Epi sistematikman, m ap resevwa presyon, moun k ap rele m nan telefòn, moun k ap bagay, eksetera, ap rele madanm mwen, fò m kite kay mwen, eksetera. Yo wè ke li anòmal. E se sa m ap esplike w toutalè a, anndan sistèm ki mete an plas la. Ou gen de senyè nan Pòtoprens, pèsonn pa ka manyen yo, oke? Yo ap fè l depi 30, 40 an, papa yo t ap fè l, granpapa yo t ap fè l, yo kontinye ap fè l. Se antreprenè yo ye, se biznis yo ye, y ap fè l. Nou di yo pa piye Leta, yo menm yo pa vòlè. Epi nèg k ap vòlè yo, se nèg ki sot andeyò yo, ki bezwen fè yon ti kay, ki bezwen yon ti madanm pou l okipe. M pa di ke fòk tout nèg vòlè non. Men mwen di ke jodi an, se pa sèl nèg politik pou yo lapide kòm volè nan peyi sa. Paske gen anpil nèg politik ke mwen menm mwen vizite pandan m nan politik. Nèg yo pa gen kòb vre. Nèg la sot yon kay, trè souvan yon kay ke li difisilman kapab antreteni. M te di l talè a. Sa vle di ke jodi an fòk nou gen yon sistèm ki chita pou nou gade kontra sosyal n ap pale a, ki nou gade pou nou di, ekoute, Mesye, gen de bagay pou n sede. Nou pa kapab viv sistematikman de koripsyon. E men m te di toutalè a ke gen anpil nèg nan sektè prive a ki pa viv de sistèm sa a, gen anpil nèg nan sektè prive a ki travay di, gen anpil nèg nan sektè prive a ki fè biznis yo onèt, ki kontinye ap fonksyone, ki pa nesesèman rantre anndan sistèm piye Leta a, sa vle di ke kòwonp kandida, piye Leta, epi ensi sistèm lan kontinye, m panse ke sa a se li k pou kanpe pou ke nou soti nan mizè ak povrete ke peyi a ye. Kanmarad Joseph, ou retwouve nou e n ap resevwa Mathias Pierre, ansyen kandida a la prezidans, ke petèt nèg yo. M sonje nèg yo tire a boulè wouj sou Mathias lè misye antre nan komisyon sou finansman pati politik yo. E depi lè sa, m prèske mande Mathias kisa w fè pou w viv politikman? Bon, monchè, m rantre nan bagay sa paske m te kwè. Paske lè m gade feblès ki gen anndan pati politik pou nèg fè eleksyon, nèg a eseye, ou pa ka, li difisil pou gen yon eleksyon pou kò w antan k endividi, ou bezwen rezo. Rezo sinifi òganizasyon. Anndan politik, li rele pati politik. Donk fò ke rezo a an plas. Nan tout pwovens, nan tout seksyon kominal, eksetera. Se vre ou bezwen kòb pou antreteni rezo a, men bagay ki pi fondamantal pou antreteni rezo a, se yon ide ke w ap vann e de moun ki alye a ide sa a. Mentnan gen yon lwa sou pati politik ki di men kòman yon pati politik dwe striktire tèt yo, men kisa k dwe fè. Lwa a pa janm aplike. M di ke fòk yo te fòse pati politik yo aplike lwa sa a, paske jodi a gen apeprè 300 pati politik nan peyi a. 300. Oke? Te genyen apeprè 6000 eli nan dènye eleksyon. Se yon bagay ekstwòdinè pou Leta peye 6000 moun ki eli anndan dènye eleksyon ki te genyen yo. Mentnan, m di pou fòse pati yo striktire tèt yo, sa vle di pou yo fè sa yo ekri nan stati yo, fò yo gen kowòdinasyon nasyonal, kowòdinasyon depatmantal, kowòdinasyon kominal, kowòdinasyon seksyon kominal e kowòdinasyon tout kote. Fòk pati politik yo, yo menm, yo te kapab ranfòse tèt yo e ranfòse tèt la nan sans sa a, se mete de estrikti. E pou l mete de estrikti sa yo, inisyal yo, fò l gen kòb. Donk kote pou l jwenn kòb? Paske pati a li menm, li poko rive etabli pou l gen de senpatizan ki ka kontribye. Donk grenn fason ke l te genyen, se te ke sa lalwa a te di, li di si w se yon pati politik e ke ou gen de moun ki eli, gen plizyè peyi ki fè l, enben gen yon ti kòb ke leta alwe pati a ki pou pati a kòmanse striktire tèt li pou l al koule lokal pou l fè yon seri de bagay. Se sa ke lwa a te di e nou te ede gouvènman an anndan aplike lwa sa a ki te pèmèt tout pati politik ki te gen eli swivan lalwa a te di an, enben otomatikman gen yon alokasyon ki fèt pou yo an fonksyon de sa lwa a mande e apati de la pou te pati yo te eli lokal. Men malerezman e dèyè bagay sa nou te mande ke te gen yon enstans ki te kreye ki rele CRIP ki wòl li li menm se te fòse regilasyon sa a fèt. M fin ba w kòb la kounye a, kounye a lè m fin ba w kòb la, kounye a m di w men sa ki lalwa mande, fò w fè yon asanble. Èske w fè asanble a? Fò w genyen de dirijan. Kote dirijan yo te eli nan eleksyon ke w te di nan stati w la? Epi pou pote tout done sa yo ban mwen, foto, eksetera. Epi pou m di w oke, si w kòrèk, m ba w lisans. Sa vle di ke, paske pati yo tout gen sa yo rele w yon otorizasyon pwovizwa de fonksyonman. Pa gen pati politik ki gen yon otorizasyon definitif ki respekte sa lwa a di e ki kote ke stati pati sa pibliye nan jounal Le Moniteur. Sa pa egziste. Men èske CRIP lan, kote, kisa CRIP ap fè? Li pa fèt. Pou lenstan, an fèt, ki swivi ke ou menm ou fè, ki te fè pati de komisyon sa a, pou ke moun ki te resevwa kòb leta sa yo kapab bay yon rapò? Puiske mentnan on parle des élections, menm si se an filigrane, men kanmenm. M pa gen rapò k bay, puiske mwen m pa t nan yon enstans leta, m te nan yon komite de pati politik. Anndan komite de pati politik lan, nou te gen pou n te pwodui yon rapò. Le 30 novanm 2017, nou pwodui rapò a, nou remèt prezidan l. Mentnan, lè w ba yon prezidan yon rapò, se a li ki ka vle aplike l oubyen pa aplike l. Donk, anndan aplike a te gen 2 faz. Te gen yon faz fò w bay pati yo yon premye 3 mwa. Lè w fin ba yo 3 mwa, ou te kreye yon soti yon arete prezidansyèl ki kreye enstans lan. E enstans lan te sipoze al mande pati yo rapò. E enstans lan te sipoze fè de rekòmandasyon pou ke kontinye. Èske w fè sa yo di w la? Èske sa lalwa mande w an fè l? Si w fè l, yo ba w otorizasyon pou kontinye. Si w pa fè l, yo retire otorizasyon nan men w. Men atan, èske pa t gen dezyèm tranch? Donk finalman, se yon sèl tranch? Non, pa janm gen kòb ki bay ankò piske enstans lan pa kreye. Men èske kounye an jodi an, ou pa twouve ke komisyon sa ke w te ladann nan, èske ou ka pale de rezilta, èske ou ka pale de travay byen fè, oubyen de lechèk, piske se yon pati kòb ki bay, epi finalman pa gen rapò ki remèt? Mwen di l deja, apati de moman ke komite ki te sipoze mete an plas la pa mete, li pa te yon komisyon prezidansyèl, li te yon komite de pati politik, pa gen kenn arete, pa gen kenn bagay ki te nome nou. Anpil moun k ap di anpil bagay, m pa t nome nan kenn bagay prezidansyèl. Sèl bagay m te mande prezidan an, kòm n ap fè yon rapò, ou se prezidan de la repiblik, se yon lwa k pou aplike, nou ta renmen ke ou di nou si w dakò lè nou ba w rapò a pou w aplike l. Bon, rapò a bay, e gon pati ladan l ki aplike kote yo soti premye tranch pou pati politik yo, yo pa janm soti lòt tranch. Lè w pale ak prezidan an, sa di w? Fò m di w ke an verite yo kontakte m plizyè fwa sou kesyon soti lòt tranch, mwen di non, m pa ladan l ankò, paske bagay de baz ki pou fèt la se kreye enstans ki pou fòse regilasyon an fèt. Si enstans sa pa kreye, regilasyon an pa ka fèt, paske lwa a mande pou chak, lè w bay pati politik a 3 mwa, fò l pote yon rapò. Donk, pati politik yo gen yon kòb 3 mwa nan men yo. Fòk yo ta bay yon rapò sou 3 mwa ke yo fè a. A ki moun yo pral bay rapò a? Lwa a pa t twò klè sou kòman pou bay rapò a. Donk, fòk te gen enstans sa a. Men èske la nou pa peche nan sans ke, èske nou pa peche avan premyè tranch la te bay, te sipoze deja gen enstans ki kapab fè kontwòl pou lajan Leta pa mal depanse? Li te yon estrateji. Yon estrateji politik. M pral di w, si w gon pati politik, m di w al lwe lokal, al fè asanble. Bon, w pa gen kòb. Bon, m konnen w pa gen kòb vre. Kòman w pral fè fè l? Non men, se yon estrateji politik. Non, men se sa lwa di. Moun yo konprann li konsa, wi. Non, non, non. Se yon estrateji politik pou nou te kalme pati politik yo. Non, lwa di fò w bay kòb pou l bay rapò apre. Se sa lwa di. So, yo ba w kòb la pou vin bay rapò. Men, konbyen kòb li te ye? Apa kèlke gwo pati politik, yon dizèn ki te resevwa gwo kòb. Pati yo 100 000 goud yo te resevwa. Gen de pati e 200 000 goud yo te resevwa. Pou yo t al lwe yon lokal, pou yo t al fè asanble. E gen anpil ki fè l, gen anpil pati ki gen lokal. E m pral ba w egzanp. Mwen m konnen OPL, se yon pati ki pa t gen lokal avan, ki pa t gen kòb pou lwe lokal, ki avèk kòb sa yo lwe lokal, yo fè de bagay. E m wè de pati ke mwen menm mwen vizite ki ranfòse kòb la, ki fè fòmasyon, ki fè tout yon seri de bagay. Se, men, ki enstans ki pou sèvi? Paske sa m te gen nan tèt mwen lè m t ap fè l la avèk ekip ke m t ap travay la, onivo sektè prive a, gen yon enstans ki fè sa nan sektè prive a, ki te kreye an 2005, yo rele CFI. CFI, se li k sèvi dentèmedyè antre Leta e lèzantrepriz. Konprann? Ki pou fasilite yon seri de bagay ki gen pa rapò a antrepriz yo. Konprann? Enben, ou te bezwen yon enstans ki pou fasilite relasyon antre lè pati politik e Leta. Se yon trè gran diferans ke moun yo pa fè. Le pouvwa, se ni prezidan, premye minis, eksetera. Men Leta se enstans ki gen direktè jeneral yo ki la. Enben, fòk gon enstans ki sèvi dentèmedyè antre lè pati politik. Yo di w le ministère de tutelle des partis politiques c'est le ministère de la justice. Anndan ministè de la justice pa gen yon antite ou yon depatman ki okipe de pati politik. Se jis direction des affaires judiciaires ki nan sa l ap fè, li ba w de bagay pa rapò a de pati politik, men pa gen yon enstans etatik. Donk lwa a te gon feblès ladan l, e nan rapò ke n te fè a, nou te pwopoze tou les changements à faire ki pou pèmèt te amande lwa a pou reponn a tip de bagay sa. Men kòm ann Ayiti trè souvan ou konnen bagay yo, yo pa bay rezilta, donk nou aksepte ke se yon echèk. Exactement. Mentnan, ann retounen, paske talè ou te fè des avancées concernant le dossier de Reginald Boulos, dosye ona. Donk, ou di ou p ap sispann, anfèt, pran sa kòm agiman par le fait que gen de jèn ki nan politik epi yo di se yo k vòlè a. Alò ke moun ki, pa egzanp, ki poze de aksyon tankou Reginald Boulos, yo sanse pa konprann yo. Ou byen ak prezidan an, sa fè lontan. Ou konn prezidan an? M konn, m konn Jovenel Moïse men m pa byen. Jovenel. Byen ak prezidan se yon lòt bagay. Byen ak prezidan, sa vle di prezidan se zanmi m, mwen chita avè l, n al manje ansanm, non, non, non. Men petèt ke, petèt ke se ou menm ki pral klarifye, èske w se yon pwòch oubyen èske, paske opozisyon wè w tankou yon pwòch pouvwa la. M se yon òm politik, m se yon òm politik k ap fè politik, e m panse ke le président de la République, il est le président d'Haïti, e m pa konseye pèsonèl li, mwen pa, eksetera. Sof ke gen de prensip, mwen renmen di moun yo, gen de prensip jodi an ke mwen di mwen pou oubyen mwen kont, gen ladan yo ki an favè Jovenel Moïse, otomatikman ou di bon, misye ap defann Jovenel. M pa gen pwoblèm ak sa, men pi devan, se pa Jovenel k ap prezidan, w ap wè ke menm prensip sa yo, yo ka se kont ou yo ye, epi m ap rete menm bagay la. Bon, si w pèmèt ke m kontinye, mentnan kesyon se ke a chak fwa w abòde kesyon an, ann sipoze ke ou idantifye pwoblèm nan. E m sipoze ke kòm ou konnen Jovenel Moïse depi plizyè ane, plis d'une vingtaine d'années, kisa ou fè antanke òm politik ki ta renmen wè gen de chanjman e kòb sa a, 2.1 milya, si m pa twonpe m, se sa, ki nan men Reginald Boulos, kisa ou menm ou fè antanke moun ki konnen Jovenel Moïse pou pèmèt ke Leta rekipere kòb lan e, jan w sot eksplike, pèmèt a plizyè jèn benefisye l? Oubyen èske ou kontante w sèlman de denonse l, men ou pa itilize petèt mwayen ki plis efikas yo pou pèmèt ke yo, Leta fè l otreman? Bon, m pa anyen nan peyi a. M se yon senp sitwayen menm jan avè w ki petèt gen yon sètèn notoryete e ki te kandida e m ka gen yon aksè, m pa anyen. Yon sitwayen m ye. Yon sitwayen sa l fè, li tout sa l ka fè se denonse. Ou pa gen kenn pouvwa, ou pa gen anyen. M renmen lè yo di ou se yon nèg politik fò w fè. Ou pa gen fè anyen, ou pa gen pouvwa nan men w. Ou konprann? Mwen panse ke sa. An Ayiti, enfliyans, tèt repwòch, lè w konn moun yo, pafwa gen de bagay ki ka fèt, non? Enfliyans, ekout, m kwè ke nan yon moman gen yon prezidan, gen yon gouvèneman, sa vle di ke de moun ki mandate pou dirije peyi a, pou pran de desizyon pou peyi a. Sètènman, m te gen dwa byen avè w oubyen m byen ak Gary, epi Gary rele m di m sa w panse. M gen dwa di w sa m panse. Men sa m panse a, paske m di w sa m panse a, sa n'a aucune valeur légale e ou pa oblije tande m. Paske, alò gen, ki prezidan sa ki te di sa? M kwè se Martelly ki te di lè w prezidan w a konprann. M kwè te gen yon ekspresyon konsa. Ou konprann? Sa vle di ke celui qui est le citoyen aujourd'hui et qui devient président demain matin, c'est un autre homme. Ce n'est plus le même homme. Très bien. Sa vle di ke, pou mwen, antanke sitwayen, ou gen dwa soulinye de bagay ke w wè, ou gen dwa gade yo, ou gen dwa di ke yo pa nòmal, ou gen dwa denonse yo. M panse se pozisyon w kòm sitwayen pou ede piblik la, pou ede moun yo wè e pozisyone tèt ou politikman. M kwè se tou. Dakò. N ap rete nan menm liy nan la a. Anfèt, ou eksplike ke, e ou pran dè egzanp de prezidan ki pase, ki bay de gwo kontra. E anfèt, nan Leta, gen yon seri de kontra, ou pa ka bay li de fwa, twa fwa. Ou pale. Peyi a twò pòv. Peyi a twò pòv. Egzakteman. Ou menm kòm zanmi prezidan, bon, m pa di zanmi prezidan, zanmi Jovenel Moïse, li te konnen l nan kesyon komès, kisa ou benefisye kòm privilèj? Paske gen yon pakèt rimè ki ap di, donk, oubyen èske ou ka di sa ou benefisye ou menm, kòm yon moun ki konnen prezidan an depi lontan, ki te gen yon abitid de travay, e ou vin nan yon komisyon ke l ap fè l rele w, ou aksepte vini, ou kolabore. Donk, kisa ou menm ou benefisye e ou twouve ke pa gen anyen de louch ladan? Mwen menm, m pa janm wè politik e kankou ou oblije benefisye yon bagay. E kankou m di w, m te an opozisyon fawouch avèk prezidan an, e nan deklarasyon m, nan priz de pozisyon m nan radyo sa e nan tout lòt radyo, e m di otomatikman ke l eli, mwen kanpe opozisyon an pou bay misye tan l pou l fè 5 an manda l. Men pozisyon m. Ok? M pa genyen yon, m poko, alò, m toujou, gon nèg ki te di m li, kilè sa nan yon emisyon, li konn tande non m. M di fè atansyon, paske depi lè Privè prezidan, chak lè gen yon gouvènman k ap fèt, m tande m minis komès. Ou konprann? Sou entènèt la. M poko janm, mwen menm, gen yon prezidan de la repiblik ki rele m, ki di m, Matyas, èske sa ta enterese w oubyen sa ta enterese mwen menm pou patisipe anndan yon gouvènman k ap fèt? M poko janm, sa poko janm rive m. E m poko janm mwen menm rankontre yon prezidan, m ap rankontre prezidan lontan, ke l saji de prezidan Preval, e ke l saji de prezidan Martelly, ke l saji de prezidan Privert, ou ke l saji de prezidan Jovenel Moïse, m ap rankontre prezidan e m ap pral nan palè kèk jou, antan k òm dafè, antan k òm politik e ot. M poko janm konnen m parèt sou yon prezidan pou m di prezidan m ta renmen w ban m yon djòb mwen menm Mathias Pierre. M ta renmen w ban m yon djòb e ke m vle ke w ban m yon djòb e ke m pral ede w fè, m pa fè negosyasyon sa yo. Non men, alò, si w pèmèt mwen, si w pèmèt mwen, se ke nan menm linye sa a, ou eksplike ke w te an opozisyon pandan peryòd kanpay elektoral lan, otomatikman ke l vin prezidan, ou kanpe sou priz de pozisyon yo. Mentnan ou te nan opozisyon, mentnan kounye an ki kote w ye? Kòm yon alye, kòm yon pwòch, paske kanmenm ou gon pozisyon. Kote w pozisyone an, Kòman ou wè w ladan l e kijan ou panse popilasyon an wè w? An Ayiti, yo di si w pa adwat ou agoch. An Ayiti, yo di si w pa adwat ou agoch. Si w pa di aba, fò w di viv. Konprann? E oubyen w abolotcho. Oubyen, bon. Dwat e gòch. Abolotcho, sa vle di w ap balanse, eksetera. Mwen menm, mwen kwè ke mwen gen yon bagay. Ki kote w ye ou menm? Mwen, e m pral di w li. E ou te wè m ap pale de, tande m ap pale de kesyon elektrisite a, m di w men kòman m wè l, men kisa m panse, men kote l ye. Egzakteman. Bon, opinyon m, antanke enjenyè, antanke sa m konnen nan domèn nan, e antanke òm politik. Men w ap vire sou lòt kote, m ap di w ke mwen kwè ke prezidan Jovenel li eli pou 5 an. Si m analize tout done ki gen nan men m, eleksyon 2015 te anile e gon nouvèl eleksyon ki fèt an 2016, lane elektoral se 2016, e de lane elektoral 2016, il a prêté serment le 7 février 2017, son mandat termine en 2022. Pou mwen, se klè. Mwen kwè ke jodi an, il faut que nou fè eleksyon nan peyi an. M pa kwè nan tranzisyon, mwen son moun ki kont tranzisyon. Donk fòk genyen eleksyon ki fèt pou ke gen de lòt lidè ki mandate pa pèp la ki pou al nan eleksyon. Donk si w pran tout sa yo m ap di w la yo, ebyen w ap di, misye Jovenel 100 pou 100. Konprann? E poutan se le kontrè.